Pòt ouvè. Oh! Konnen se mwen, e mwen k mèt la. An, e sa w fè pou bon m de kalòt sou tèt Manno la? Talè m fout ou deyò. Manti w fè w pa kapab. Kay sa se pou mwen l ye. Pou ou l ye? Chemaèl! Sa w gen w rele m fò konsa? Vini m pale w, fè rapid. M ap vini. Sa w gen w rele m angran konsa? Tout moun w ap fè, m ap fè w kite l tande. Men sa, goute yon ti kiyè sòs pa mwen. Ou konnen m pa ka manje beben diri chèch la. Goute yon ti kiyè sòs pa mwen epi lè m vini pou m vini paske m pral travay la. Ou wè menm rad m pa ka jwenn pou m met sou mwen. Gad, gad koulè chemizèt m pral, m pral travay. Gad koulè chemiz mwen, tou chifonnen. Tou chifonnen. Kòmsi ou se yon moun ki pa itil mwen anyen anndan. E sa, sa m pral fè avè l? Fè yon bagay pou Kisa m pral fè avè l? Fè yon bagay pou pitit la. Ti mamit diri vann 25 dola. Ti mamit pwa vann 25 dola. Sa m pral fè avè 30 dola lè w ban mwen an? Fè sa w vle, fè sa w vle. Depi diri a gen sòs sou li, m pa bezwen konnen. Kot kòb chabon, kot kòb magi? Si w ka achte yon ti poul menm achte yon ti poul. Kote m pral jwenn li? M pral fè nèg yo pèdi tèt mwen nan lari a pou m jwenn pou m met sou li? M pa konnen, m pa konnen. Fè manje, m ap vini. Men anfòm, men anfòm. Men, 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 vin pran chabon. M pa bezwen li twò piti. E nèg a ton vye nèg m pran. L ap ban m 30 dola pou m fè diri a sòs pwa, pou m fè vyann ladan l ankò. Menm sa a la menm fè pou pitit la, menm lwil li pa gen yon moso magi m met ladan l. E pou yon mizè m ap pase avèk nèg sa, ala lè m te kay manman m, m te konn manje bon manje. Kounye a gad sa m pral manje. W ap oblije manje l wi pitit, paske papa w pa ba w valè. W ap oblije manje l. Ouvè bouch ou, ouvè bouch ou. Moulen bouch ou fò. Paske sa papa w wè nou merite paske li menm e li menm li ka ba nou n ap oblije manje l konsa. M konnen yon jou Bondye a delivre nou l a retire nou nan sa nou ye a. Ouvè bouch ou, ouvè bouch ou. Yon gwo sorel ak rele papa w la, sa yo bay non pou papa w la, menm kòb li pap bon mwen pou m okipe w. Li menm men gad cheve w, cheve w fin ale nèt, menm pomad li pap bon m kò, li pap bon m kòb pou m achte pomad pou m penyen w. Epi tou, l ap bon m 30 dola pou m fè manje pou m ba ou. Anben, ap reziye nou pitit. N ap fè nou kapab. M konnen la lòt semèn nan la m pral pran lari la, m pral fè kou m konnen pou m okipe w. Lè l wè w, lè l wè w nan lari pou l ka di se pitit ou ye. Se mwen ki fè, e mwen ki fè papa m pa ba w kòb la. Kisa w ouvè djòl ou di a? M ap retire sa nan bouch ou. Sa w ap di papa w la, talè m double w youn ankò. Fon ti tann. An pase nou. Mwen wè w son moun, w ap fè isi a. M pa konn sa w vo. Kòmsi mwen gilè pa gen anyen la. Enben, sa w itil mwen la menm? Pou m pa di m kite w kòb pou fè manje. Sa w fè avè l? Ou gen lòt moun w ap okipe avè l? Gad yon koze mesye. Sa ou menm ou vye kochon sa, se konsa yo moutre w pale avèk moun ou vin la pou jwenn nou chita menm salye w pa salye nou nik antre e sou tab la w ale. 30 dola w te kite a ou konnen m te ka fè w manje. Wi, w ap bat mwen. M p ap bat ou, men w konnen 30 dola w te kite a l pa ka fè manje. W ap pran kòlè sou mwen? Kòman pou m pran kòlè sou a? Sa w te kite a e li menm m pran m achte yon sachè espageti m fè manje pou pitit la mwen menm avè l nou manje. Degaje w kounya ou menm. Ou menm ki gason oubyen mwen menm ki gason? Ou pa konnen. M pa ka pati pou m ba w kòb pou fè w manje mwen, epi kounye a w ap pote m sesi se lòt bò? Enben, sa m pral fè a 30 dola? Sa w pral fè a 30 dola? Ou pa konn kisa pou fè? Kisa pou m fè? Ou pa konn kisa pou fè? Manje pou fè avè l diri a sòs pwa. Epi tou, ou pa t ka pran l mete l nan pòch ou t al achte diri a sòs pwa nan lari a? T al achte diri a sòs pwa nan lari a? Wi. Kounye a w ap manke m dega. M ap manke w dega menm pou sou tèt 30 dola, lè w ap pati ou gen dwa ou bay 400 dola pou w fè manje pou yo kite pou ou. E sa pou w fè. 30 dola pa ka fè manje. Ou vin frekan kounye a. Wi. Si w pa t bay 30 dola, m pa t ap janm ka frekan. Si w te ban m kòb pou m te fè manje kòrèkteman, m pa t ap janm frekan ansanm avè w. 30 dola w ye, m kite 30 dola pou ou kounye a w ap ban m grimas. Gade m, ou wè m sanble yon fanm 30 dola? Men m ap vire ba ou. W ap vire ban mwen? Men m tounen ba w. Èske ou wè m sanble avèk yon fanm 30 dola? Oh, w ap vin sou mwen? Enben tire m kou non. M p ap tire w kou, men ou pa wè m sanble yon fanm 30 dola? Pa yon fwa. E pa pou m kalòt ou serye? Dènye fwa ou ban m kalòt. Dènye fwa m ba w kalòt? Kòmsi ou pral touye m? M p ap touye w, men dènye fwa ou ban m kalòt. Ou ranse m ka pouse w yon dezyèm ankò. Manti w pè! An nou frape. Oh! Konnen se mwen e mwen k mèt la. An e sa w fè m? Ou ban m de kalòt sou tèt 30 dola? Talè m fout ou deyò. Manti w fè, w pa kapab. Kay sa se pou mwen l ye. Pou ou l ye? Wi. Fè w kote a. M ap konnen mwen avè w. Men ti grenn bagay yo. Men. Men, e pa ou k tache yo, men, men. E pa ou k tache yo. M p ap soti, ou menm ki pou soti ban mwen. Èske ou vle m fè w soti? Anben, fè m soti. Ou vle m fè w soti? Fè m soti. Men, kote yo? Men yo, men yo, men yo, m p ap soti. Ou k pou soti ban mwen. Ou mande m batay? Wi, m mande w batay menm. Men, sote. Men, sote. M kite tchanpan an ba ou. Sote. Fè kote yo. Frekan. M ap konnen mwen menm avè w kiyès ki mèt la. Stupid. Vini. Wè, wè, pa gade sou manman w. Ay tout sa m di w se sa pou w fè tande. Ou wè jan manman w ap reyaji? M bay manman w kòb pou fè manje, li pa fè manje a. Kounye a mwen menm avè w nou pral viv nan kay la tande. M pral fin fè moun yo pen m ka voye w bay pou nou anlè a tande. Dakò cheri. Mèt al chita.